Ok guys, ok guys, m pral moutre nou kote pomad la fini. Sa vle di m te fè videyo a deja, m te di nou konsa l ap twò long, m te kite l fè 1 è de tan nan jiladèl la. M pral pran l nan jiladèl la pou m moutre nou pomad la guys. Sa se pomad la. Nou wè pomad la guys? Men pomad la. Sa se pomad natirèl la. Nou wè? Hein guys? Sa nou panse? Men pomad la timoun. Men pomad natirèl la nou pou nou pase nan cheve, hein, ti medam yo. Men pomad la timoun. Anndan pomad sa a, li genyen lalwa, li gen lwil de koko, li gen romarin, l'huile de romarin, epi li genyen lòt ti engredyan m te mete ki se jiròf lè m ap fè lwil lan. Sa vle di m fè tout fè melanj. Nan pwochèn videyo, m ap montre nou kòman mwen fè videyo a. Èske nou wè medam? Nou wè? Men pomad la. Pomad sa vrèman efikas, li vrèman bon pou cheve k ap kase. Sa vle di timoun, m te di nou m ap montre nou pomad la nan lòt okazyon lè m fè videyo a. Sa vle di, men pomad la timoun. Sa nou wè? N a di m sa nou wè timoun, èske nou renmen jan m fè l la? Èske nou apresye sa m fè a? Ebyen, se konsa m ap kite nou la. Nan yon lòt pwochèn videyo, m ap vin avè lòt ti resèt pou nou. Si nou renmen sa m fè a, n a di m. Mwen swete nou bon jounen dans le Seigneur. Bye bye guys. Bye.